Alo, alo, paran m yo, se Miss Jérôme Sévère ki pote yon enfòmasyon, enfòmasyon ki trè enpòtan. E enfòmasyon sa a, eskize mwen dèske l on ti jan an reta, se paske pandan tanpèt lan te pase an, mwen di, oh, ban m fè yon videyo ki baze sou siklòn, paske nou nan yon peyi, se siklòn ki genyen. So, pwen videyo sa, se pou ede tout paran ayisyen ki fèk move Florida, epi kounya la yo dwe aprann kijan pou yo prepare tèt yo pou kijan pou prepare tèt ou pou siklòn. Nan fen videyo a, paran ta sipoze konn kisa yon siklòn ye, kilè yon siklòn, kijan pou prepare w, kijan pou prepare timoun yo, kijan pou prepare granmoun yo, kisa pou achte pou manje, kisa pou achte pou safety, kisa pou achte pou ki tanperati an, kilè, kijan pou prepare kay ou, kilè pou evacuate, evacuate vle di deplase, kilè pou li, an ki kote pou jwenn enfòmasyon, kisa shelter ye, kisa ou sipoze gen avè w pandan siklòn nan. Ok, when is hurricane? Kilè nou gen siklòn? Florida, nou gen siklòn de 1 jen jiska 30 novanm. Wi, 1 jen jiska 30 novanm. Gen pafwa, se sezon lapli nou sa. Se sezon lapli nou. De jen a novanm, se sezon lapli nou. So, don an pa gon siklòn, men toujou gen lapli. Ok? Siklòn, nou rele hurricane. Kijan w fè konnen si gon siklòn? Hey, se news pou fè. Li vrèman enpòtan pou tande news, nouvèl nan zòn kote w abite a. Eskize m. Paske televizyon yo toujou bay anons semèn, si yo wè la, si yo wè tan nan, si yo wè siklòn ap devlope, yo bay anons yo bonè. Ou konprann, lè m di bonè an, e pa nan maten non. Yo konn bay li nenpòt 2, 3 semèn avan lè. Paske gen pafwa, m ap ba w egzanp, gen pafwa siklòn nan donk w ap soti jis an Afrik. L ap soti jis an Afrik, yo gentan wè li. Yo di, a, jan l ap balanse an, sa se sezon siklòn, li ka rive Florida. Epi y ap veye l, y ap veye li. Wi, moun yo gen teknoloji pou sa. Yo di ou, donk gade televizyon, li di w kisa pou achte pou prepare pou siklòn. Li di w ki lè siklòn nan ap parèt. Li di w ki lè lekòl ap fèmen. Li di w ki lè lekòl ap ouvri. Li di w ki kote siklòn nan ye. Li di w, li ba w yon bann enfòmasyon enpòtan, men ou pa ka konnen l. Yon lòt bagay, ou pa ta sipoze ap rele yon fanmi w ki Miami pou l ap ba w enfòmasyon si w abite Tallahassee. Tallahassee a Miami se de kote diferan. Siklòn nan don an kòmanse Miami. Efè l fè Miami an, se pa menm efè l fè lè l rive Tallahassee. Se menm bagay si m abite Orlando, m pa ka rele yon moun Tallahassee pou m di l, "Ey, prepare w, l ap vin pran w." Non, se moun zòn nan kote chanèl televizyon an ye an, se la pou gade, pou ki ba w enfòmasyon total kapital ki sa w bezwen. Li pa, whatever kote w abite an, ou ta sipoze konn yon enfòmasyon de kote an. Ou paske ou pa kab abite nan yon peyi, ou pa konnen siklòn, ou pa konn lè siklòn, ou pa konn si pa gen siklòn. Non, li enpòtan tou pou nou konnen enfòmasyon kote zòn nou abite an. So, fè, epi, lè w fè news an tou, li ede w pale anglè tou. So, abite nan Florid, se yon ti zòn hurricane li ye. So, So, dèske se yon zòn hurricane li ye, gen, m ap ba w kèk ide kisa hurricane nan ye. Mwen konnen ke nou gen siklòn an Ayiti. But jan nou prepare nou an Ayiti, se pa menm jan nou prepare Florida. Ou konprann? Florida avèk Ayiti, se pa menm bagay. So, Florida, yo vrèman prepare w. Gen pafwa moun nan la Ayiti, gen siklòn, se just anndan kay lan, l antre l fèmen kò li. Ou konprann? Isit, se pa konsa. Isit, yo prepare w. Paske ou nan afè nenpòt konbyen jou, ou pa gen limyè, ou pa gen dlo, ou pa gen kouran, ou ap gen dlo, ou nan pa gen dlo, oswa ou nan gen dlo, ou pa ka bwè l. So, li enpòtan pou konnen kote pou jwenn enfòmasyon sa yo. Nan de, twa moman, nou pral gade ki jan nou pral aprann, ki jan, ki de, twa mo ki afilye avèk mo, ki jan, siklòn, paske lè w ap fè news lan pou w di, oh, se sa Miss Jérôme t ap di an, m konprann. Alright? So, mo ou ta dwe konnen. So, sa se kat mo nou tande toutan. Bon, se ti rechèch mwen t ap fè, epi m di, ou konn sa k pase? M gen lontan isit, m pa janm pòte atansyon a mo sa yo. So, li enpòtan pou nou konn mo yo. Nimewo 1, pa vre? Nimewo 1 di konsa, tropical storm watch. So, tropical storm watch an vle di ke li posib gon tanpèt, gon tan, yon move tan nan zòn nan. Posib. Posib. Nan lang lakay nou, sa posib vle di. Petèt, ou konprann? Oswa li ka vini, oswa pa ka vini. Posib. So, watch vle di y ap gade posiblite ka gon tan. Dezyèm nimewo 2 an di konsa, hurricane watch. So, hurricane watch, wè watch lan vle di gade, siveye. So, hurricane watch lan vle di hurricane nan, posiblite ka gon hurricane nan zòn nan. Posiblite. So, yo kòmanse bay anons lan, yo gen, yo nan afè 48 èdtan, y ap pale de li, y ap pale de li. Menm jan avèk Elena, Helene ki sot pase la, yo pale de li. Yo pale de li yon bon plis ke 48 èdtan. So, sa vle di yo t ap veye l. So, hurricane watch vle di y ap veye, li gen yon posiblite li ka vini. Li ka vini avèk van, avèk fòs. Ann al nimewo 3. Nimewo 3 di tropical storm warning. Bon, warning nan, sa li chanje. Tropical storm warning nan vle di ke nan area yo, yo expect, expect vle di yo atann gon hurricane. Wè diferans avèk watch lan? Watch lan di petèt ka genyen. Nimewo 3 ki di expect lan vle di yo ka gen yon hurricane. Expect. Expect k ap gon hurricane, yon tropical storm. Ok? Hurricane warning nan menm bagay. So yo di konsa, hurricane nan, sa vle di gen yon, li ka rive, li ka rive. E pa posib non, li ka rive. E yo kòmanse bay anons lan 36 èdtan. 36 èdtan y ap bay anons lan. Wè, so yo bay anons lan pli, so, si w gade nimewo 1 an, yo bay li nan 48 èdtan. So sa vle di ke y ap gade l, so yo bay yon ti bagay, konsa, konsa. Nan hurricane warning nan, se 36 èdtan. So sa vle di mwens, yo pale vit, yo pa pèdi tan pou y ap kite w chita si w genyen pou fè yon bagay pou fè l. Ok, lokasyon. Lokasyon de hurricane, right? Lokasyon. Lokasyon gen dwa nenpòt kote. Pou egzanp, ou gen dwa gen hurricane Miami, epi nan lòt peyi ki pre Miami, storm nan pran yo tou. Ou dwa gon storm Miami, epi l pa menm rive Orlando. Ou konprann? So, lè gen tanpèt konsa, lòt kote ki anviwon plas lan, li konn afekte lòt zòn. Pou egzanp, si w gade map lan m mete an, nan Florid, pi wo Florid se Georgia. Pi wo Florid se Georgia, Alabama, ou konprann, lòt zòn yo k ap monte yo. So, sa vle di ke si gon tanpèt Florid, l ap pase Georgia, l ap pase Alabama, pou egzanp. Hurricane nou sot gen la, li pase Florida, se ravaj li fè, se ravaj li fè Georgia. E gen pafwa tou yo konn kase tèt yo tounen, refè yon doub vwayaj. So, se sa k fè mwen di li enpòtan pou nou tande nouvèl nan town ou ye a, nan seksyon ou ye a, pou se pa yon moun k ap rele w pou di w sa pou fè, paske kote moun nan ye a, yon moun New York pa ka rele m pou l di m men kijan pou m prepare m pou siklòn nan Florid. E menm jan si m Florida, m pa ka rele yon moun New York pou m di l men kijan pou l prepare pou siklòn. So, enfòmasyon sa yo ke news lan ba ou an, se pou zòn ou li ye, li pa pou lòt kote, se paske se pa menm bagay. Ok, kijan pou prepare w? Kijan pou prepare w? So, kijan pou prepare w? So, kouwè pou egzanp, lakay ou, se pi bagay ou genyen van k ap voye, yo mande w retire yo, kouwè bat fatra, si w te koupe manch bwa, retire yo, pa kite yo pre pou y ap vole, kisa ankò, bwat fatra w mete l anndan, si w gen chèz deyò, mete yo anndan, si w gen bwat plant, kòmsi plant ki nan mamit, mete yo anndan, paske sa k vin rive, lè van an pase, li rale bagay yo, li gen dwa kraze vit ou. Li gen dwa kraze vit ou. Yo di pou pye, trim, trim vle di retire branch bwa ki poze sou do kay lan, paske si van ap vante, pye bwa ap tonbe sou kay la. Ou konprann? So, lè yo vin fè analiz, ou di ke pye bwa kraze do kay ou. Lè yo fè analiz, yo wè kay lan kouvri avèk pye bwa, ou pa trim yo, w ap gen pwoblèm. Yo p ap ba ou lajan pou asirans. Sekirite kay ou, ou konprann, make sure ou gen asirans kay tou. Paske si w pa gen asirans kay, sa yon pwoblèm. Se pou make sure kòmsi ou kouvri fenèt ou, ou kouvri tout fenèt ou, whatever sa w gen pou fè a. So, se pou pwoteje sa w gen pou fè, ou konprann, retire, paske lè ou pa retire bagay k ap vole fasil yo, kounye a la, donk w al frape nan lòt kay moun tou. Ou konprann? Mete, yo di ke lè konsa fè foto deyò kay la. Fè foto deyò kay lan, fè foto machin ou, fè foto gate lan, fè foto toupatou. Menm anndan kay lan, yo di w fè foto konsa, yo di fè foto konsa, lè konsa, lè w ap bay asirans enfòmasyon pou yo ka wè ke ou te prepare kay la. Si kay ou gen anlè anba, lè yon sezon konsa, yo sijere w pa dòmi anlè an, se dòmi anba. Menm si anba pa gen chanm, yo di w chache yon kote, yon klozèt, kote k pa gen fenèt. Wi, kote k pa gen fenèt. Ou wè kay isit Florida plen vit, kote k pa gen fenèt. Epi, make sure e la timoun yo rete, paske si gen fenèt, van ap vante, l voye yon bout wòch oswa yon bout bwa, l ap frape yon moun. So, se sa k fè yo di, se kote k pa gen fenèt. Van an ka vole, voye nenpòt bagay vin kraze vit lan. Yon lòt bagay tou, yo di ke lè w ap prepare w, ou gen manje pou achte. Kòmsi sa manje yo rele nan can yo, can se kouwè bagay bwat can. Wi, bwat can. So yo di w pou achte manje sa yo pou genyen pou at least 3 jou. So si w gen 5 moun nan kay ou, so w achte 3 fwa 5. Ou sipoze gen ase dlo pou moun bwè 3 jou, pou 3 jou. So si w achte yon kès water, ou sipoze achte 3 kès water pou 3 jou a. Yo mande w pou gen first aid kit, kote ou gen medikaman ladan, ou gen pansman, ou konprann, bagay personal hygiene ou, ou gen batri, ou gen flashlight, ou gen yon radyo ki travay avèk batri oswa avèk batri, epi w mete yo nan yon bwat ki pa ka pran dlo, epi w mache avè yo, mache dokiman machin ou, dokiman asirans ou, tout sa w ta bezwen. Bon, pou timoun yo menm, yo pa bliye chen nou, gen nan nou ki gen chen, pa bliye timoun yo, yo, dokiman yo, fèt yo, ak de nesans yo, ak de nesans ou, konprann, batistè, tout bagay sa yo. Si w gen timoun ki an piti, kouchèt, si w gen granmoun tou, veye granmoun yo, pa kite moun yo, granmoun yo pou kont yo, yon pakèt bagay k ap kenbe glas pou moun ka bwè dlo. So, sa se tout ti enfòmasyon m te chache rechèch ki te ban mwen kijan pou kisa pou nou fè lè gon siklòn. Bon, machin nan menm yo di w dwe plen tank lan gaz. Se pa lavèy jou ti tanpèt lan non, paske m reyalize Florida, la, si yo di tanpèt la ap vini demen nan dimanch, epi jodi samdi m pa achte gaz, konnen m p ap jwenn gaz nan next day a. So, prepare machin nou bonè, pa tann dènye minit pou mete gaz, paske lè w mete gaz, ou pa jwenn gaz. Make sure ke nou pa, yo di nou ka use jeneratè, but fè atansyon avèk jeneratè an, paske make sure se pa anndan kay la nou mete l, paske jeneratè an bay carbon dioxide, bon, but whatever sa l bay lan se yon pwazon, epi w pran sant li akoz de gaz lan, li don wa tiye w. Make sure nou retire lajan nan labank, paske p ap gen limyè, p ap gen limyè pou limen, pou al labank pou retire lajan. Si w retire lajan bonè, make sure selilè, telefòn nan chaje. Si an ka gon emergency, tout moun konn kisa pou yo fè. Wi, wi, kite telefòn ou chaje. Kisa ankò? Ban m yon segonn. Make sure è kondisyone an ap fonksyone. Si l pèdi, li gen dwa pèdi power. Ou konprann, dwa pèdi, so ou pa, ou rezinye ou pandan tan an ke pa gen bagay la. Pa eseye lè gon tanpèt pou ap limen anpil limyè, paske sa vin bay, sa vin bay kòmsi pwoblèm, kounye a la ou boule plis kouran, ou konprann, ou boule plis kouran, lè gen, pandan siklòn nan. So, make sure gen backup battery pou fè, pou vantilatè, oswa sa w bezwen fè an, ki gen vantilatè, ki use batri an, make sure genyen. Ok, jeneratè pa dwe nan garaj. Li pa menm dwe devan kay la menm. Li sipoze lwen. Konn konbyen pye a kay ou jeneratè an sipoze ye? 20 pye. Li sipoze rete lwen deyò paske, according de rechèch m te fè a, li di konsa, carbon dioxide sipoze mete w deyò lakay ou at least At least 20 pye, 20 pye a kote ou kanpe a. Paske sa k vin rive, jeneratè an, li bay carbon monoxide. Wi, se mo sa m t ap chache. Li bay carbon monoxide, which se yon pwazon li ye. Yon pwazon ki soti nan, ki soti, ki exhaust nan air, nan gazolin nan w mete an. Epi ou pran sant li, tout la, ou konprann, sant la ap eksploze nan kay lan. Lè m di eksploze an, e pa eksploze bonm nan. Eksploze vle di kay la ap vin konsantre avèk fime an oswa sa w ta ka di sant lan, epi dwa, yeah, li vrèman danje. Ok, lè w tande news lan, yo di w fè foto tout bagay, roof lan, machin ou, anndan kay ou, deyò kay ou. Tout sa yo bon paske sa se lè w ap mande lajan pou damage storm nan fè. Paske si tèlman kounye a Florida bay pwoblèm pou kay asirans, kounye a yo mande pou fè menm foto anndan kay ou, tout pati nan kay ou, pou asirans lan, paske lè w di tèl bagay te pa t mache byen, yo kounye a la yo pral di, oh, ok, li te fè foto an vre. Ok, men ki sa w bezwen, right? Men ki sa w bezwen. So, lè w ap prepare kit lan, ou wè dlo, ou bezwen 3 gwo boutèy sa yo pou yon granmoun. So, chak moun gen 3 boutèy dlo. Epi, e pa dlo vant debouttannen y ap bwè non, dlo pou pase swaf. Flashlight, batri, radyo, telefòn, alimèt, liv pou timoun yo li, liv pou timoun yo li, pou kenbe timoun yo okipe, bagay limyè, mwen, yo mete bouji, m pa sijere bouji an, si w genyen flashlight nan bouji an, timoun yo gen pafwa konn koz dife, so, si w ka evite bouji an, li ta bon, epi achte snack pou timoun yo manje, achte snack, medikaman nou, papye asirans nou, mete tout bagay sa yo nan papye pou jwenn. Kounye a la, pandan sezon siklòn nan, gen kote, gen zòn, lè siklòn nan vrèman debòde, yo konn mande pou moun evakye. Evakye vle di ke kay ou an, donk, pa stab pou van k ap pase an, so yo konn mande pou deplase. Men lè yo mande w deplase, yo dwa mande w al kay yon zanmi, al kay yon fanmi, oswa yo konn mande ou, lè yo bati lekòl, yo bati lekòl, high school, middle school, so yo ranje plas sa yo, yo bati lekòl yo espesyalman pou sa. Epi ou vin avèk bagay pèsonèl ou, vin avèk dra, zòrye, wi, sa yo pote dra, zòrye pou kouvri. Epi kounye a la, yo mete w yon kote pou kouche, yo ka bay manje pou 2, 3 jou yo, pa manje diri kole sòs pwa non, yo ba w yon bagay pou timoun yo manje, pou tout moun safe, epi lè tan an pase ou tounen lakay ou. Ou konprann? Se paske yo pa vle pou moun rete, yo pa vle pou moun rete, epi kounye a la lè tan an pase, pou y al chache. So yo toujou, kounye a la, yo fè anons, yo di si yo di w deplase, evacuate, ou deside rete, yo di l ap pran yon ti jan plis tan pou yo vin delivre ou, oswa pou jwenn limyè, pou yo konnen zòn ou pa gen limyè, pou kay ou pa gen, ou gen pwoblèm, kay ou plen dlo. Pou egzanp, tanpèt lan sot pase la, m te tande kote yo t ap di, gen de moun yo te di pou yo evacuate, yo pa t vle evacuate, deplase. Kounye a yo di moun sa yo, yo di yo pran yon makè, Ekri non yo nan ponyèt yo, ekri telefòn yo, ekri dat de nesans yo, pou si yo ta mouri pou fanmi yo konnen yo. Ou konprann? Se pou montre w jan bagay lan te danje. So yo p ap mande w fè sa, men lè yo mande w evacuate, evacuate lan vle di deplase, al chache yon lòt kote, paske kay lan pa safety, ou ta dwe deplase. Epi nan pale de sa tou, gen kay ki fèt an de etaj. Sonje byen mwen di nou, si kay ou fèt an de etaj, pa rete anlè, se anba pou nou desann, chache yon kote ki pa gen vit, fenèt, pou nou rete avèk timoun yo. Nan shelter an, yo konn bay manje, kòm mwen di, se kòm se yon area yo fè, se sa k bon avèk Florid lan, se sa m t ap di w ki diferan avèk Ayiti, avèk isit. Yo, lè kote yo mete w pou w rete ak timoun yo, yo konn bay timoun, yo konnen w pa gen manje, yo konn bay timoun yo manje, yo bay yon kote ki stab pou tanporè, pou jis tanpèt lan pase. Ok, apre tanpèt lan, ou konnen se lè sa anpil moun mouri. Apre tanpèt lan, yo soti deyò, yo pa pran prekosyon. Kounye a la, lè liy, ki jan rele bagay lan, kouran atè a, y al touche li, epi yo tou pran kouran. So se lè sa gen plis lanmò, se apre tan. Dega fèt, sonje byen, pa mache nan dlo, pa mache nan dlo lè w wè lari an plen dlo, paske konn gen bèt mouri ladan li. So sa vle di ke si gen mikwòb nan dlo an, w ap pran mikwòb lan. Epi konn gen koulèv ladan l tou. So epi pa manyen power line nan, vle di bagay an poto kouran yo. Pa manyen yo sou yon liy atè, pa manyen l, paske w ap pran kouran. Epi veye timoun yo. Veye timoun yo pou timoun yo pa fè menm sa w ap fè a. Ok. Apre, pandan yon tan, toujou gen ti kote moun santi yon malalèz, yon depresyon. Toujou gon fanmi an, fanmi lan toujou gon detrès ki nòmal, paske se yon tan ou sot pase kote gon chanjman, e chanjman konn afekte nou. So pa bliye, tcheke mari w, tcheke pitit ou, tcheke tèt ou, tcheke granmoun yo, paske lè moun nan detrès, ou pa fasil konnen. So kijan w fè konnen? Ou wè moun nan toujou tris, li toujou ap kriye, li toujou pa li menm, li pa manje, mòd bagay sa yo. So pale, so si w santi w an detrès, detrès lan men kijan l vini, ou santi w tris, ou pa kontan, ou gon depresyon, ou confuse, ou pa wè sa k gen nan lavi an, ou pa renmen tèt ou. So sa se mòd sin sa yo, veye timoun yo. Timoun yo konn, wi, se yon bagay nòmal li ye. Se sa k fè pandan tan an, pandan tanpèt lan, nou pale ak timoun yo, ki sa k pral pase. Ou fè timoun yo konnen ou la pou yo, ou p ap kite anyen rive yo, pou ease mind yo. Vle di ease mind lan vle di ou fè yo alèz, konnen ke manman yo la pou pwoteje yo, pa gen anyen k ap rive yo. So, si w ta nan yon ti tan, nan yon pozisyon depresyon, atriste, priye, priye, mande Bondye fòs, priye avèk yon zanmi, pale avèk doktè, pale ak pastè, pale a yon zanmi ou fè konfyans, pale a yon konseye. Si w wè chanjman nan timoun yo, koute yo, kite tande yo, sa y ap di yo, tande konvèsasyon y ap fè avè w, epi tou, pale ak lekòl yo konn gen konseye, di lekòl yo sa pou konseye yo pale ak timoun yo, pou yo wè kijan pou yo ta ka ede yo. Se pa menm bagay avèk Ayiti. So nou nan yon peyi diferan, so sipò an la, mwen menm m ankouraje nou use sipò an. Enben, se tout sa m te gen pou nou. M ta swete nou jwenn videyo an vrèman enfòmatif, li vrèman ka ede nou. Enben, se tout sa m te gen pou nou. A bientôt. Mèsi dèske nou te gade. Pa bliye subscribe. Se Michelle Ramsever. À bientôt. Bye.